Medam, mesye, bonjou, bonswa e byenvini sou chanèl Magazine des Vidéos a. Kòm tout fanatik yo konnen sou chanèl sa, nou pale de politik, nou pale de mizik e nou pale de spò. Jodi an nou pote anpil enfòmasyon pou nou ke nou pat konnen. Eske nou te konnen se boule yo boule kò Mikaben? Enben rete la. Paske pral gen anpil koze k pral pale, Francine Norval deja nan stidyo ansanm avè nou, gen anpil esplikasyon k pral bay. Francine Norval pral esplike nou kijan aranjman yo pral fèt lè Ayisyen yo pral resevwa ti kanè nan Repiblik Dominikèn. Paske frè Francine te la nan premye okazyon an, li te wè tout aranjman yo, li pral ban nou tout aranjman kòman sa pral ye nan Repiblik Dominikèn. An nou ret tann, nou pral konnen kisa, kòman, pou ki rezon ke se kreme yo kreme kò Mikaben. Yo fè sa yo rele kremasyon pou atis lan. Nou pral konnen kòman tout bagay yo fè pase. N ap pran poz, nou pral kite nou ansanm avèk frè Francine Norval pou ban nou plis esplikasyon. Pa bliye nou ansanm avèk Gérald Populaire sou Magazine des Vidéos. N ap pran poz, n ap tounen. Nou di bonjou e bonswa e matmwazèl e mèdam e mesye. Donk sa pral depan nan lè ke w ap gade videyo sa ankò. E nou retounen sou plato a pou nou kapab tounen avèk dosye plan regilarizasyon e ke ki pral inisye ankò pou lè Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn ki ilegal. Ilegal sa vle di ki pa gen okenn dokiman peyi a nan men w. Ebyen, o premyè tan nou konnen lè yo t ap bay premye kanè plan regilarizasyon an, te gen biwo diferan tip de kote an Repiblik Dominikèn nan tout pwovens yo te gen biwo, anndan tout vil yo te gen biwo disponib nan chak kote pou Ayisyen te kapab al depoze dokiman pou te kapab enskri. Ebyen, nou retounen ankò pou nou kapab di w rete siveye nou e sou chanèl sa, Francilien Norval epi Magazine des Vidéos. Sa vle di, imedyatman e nou pral kòmanse fè sa k rele enskripsyon an aprè resansman an. Sa vle di nou pral ba ou fòmasyon ki kote. Ok, sa vle di jan ke ou te tande Gérald Populaire te di w lan, e atis Mikaben al final antèman an fèt, e sa vle di li pa antere anndan kav jan w konn wè lè moun mouri yo mete l kò a antere yon kote. Ebyen kò sa espesyalman yo mete l nan yon sèkèy epi yo mete l anndan yon fou, sa vle di kò sa devni an sann, li devni tankou son poud, sa vle di kò sa pa antere. Sa vle di ou menm ki ap tann antèman Mikaben, ou pa bezwen panse ke antèman sa fèt Ayiti. Okontrè, yo pran kò sa, yo mete l anndan yon fou, li tounen poud, sann. Ok, se pa Ayiti, se aletranje antèman an fèt. Dakò, matmwazèl, mèdam e mesye, se byen, eskandal la pral pete. Eskandal la pral pete, Letènèl pral pale pou ban nou chak yon dokiman Repiblik Dominikèn. Se te zanmi w, l'adorateur évangéliste Francilien.